Ok. Pou nou kòmanse tour sa la, mwen vle moutre nou dabò dèyè mezon an. Sa se dèyè mezon an. Se yon bèl mezon, de chanm, parking mwen la, garaj mwen la. Epi sa se kote mwen menm mwen kapab barbecue. Mwen gen yon bèl espas dèyè a la ke mwen kapab barbecue. Èske w konprann? So, lè nou avanse, nou kapab wè sa se patio. Mwen poko gen mèb sa yo poko vini. Sa se patio mwen ki la. M ap gen yon bèl patio la, anpil bèl mèb la pou mwen kapab chill lè m ap fè barbecue, lè mwen vle poze dèyè lakay mwen. Epi nou antre la, ki se kwizin nan. Avan nou menm pale de kwizin nan, n ap fè yon bak la pou nou wè kòman ke li ye. Sa se kwizin nan. Vrèman bèl. Epi, sa ki enpòtan ankò se island. Mwen gen yon bèl island la ke mwen renmen anpil, ki se la. Sa se island mwen an, mwen genyen de stools. Mwen vle mete kat, mwen pa kwè ke l ap fè sans si ke mwen mete kat. M ap achte yon lòt ankò pou mwen sèlman genyen twa la. Alò, si ke nou vle wè li byen, mwen kapab retire cover a, m sèlman mete cover sou li. Men, se yon stool ki vrèman bèl, vrèman, vrèman, vrèman bèl. Men m achte cover, mete sou yo. M ap achte yon twazyèm, mete nan mitan la. Èske w konprann? Epi, lòt bagay ke mwen vle moutre nou nan mezon mwen an, se my workstation. My workstation is a little messy right now. Pa enkyete nou pou sa, sa se kote ke mwen travay chak jou. Mwen genyen yon desk ke mwen kapab fè li vin pli wo. Mwen kapab fè li vin pli ba. Èske w konprann sa mwen di w? Mwen genyen yon mic, de monitors, yon computer monitor, epi mixer, bagay sa yo se la mwen travay, se la ke mwen pase tan mwen lajounen. Epi mwen genyen bèl chèz sa la, chèz biwo sa la ki vrèman, vrèman cool. Mwen renmen koulè an. Epi, lòt bagay ke mwen vle moutre nou la, se sofa mwen oubyen couch. La se sofa mwen. Mwen genyen carpet, alò rugs ke mwen order ansanm avèk yon coffee table ki ap vini avèk yon lamp. M ap mete lamp lan la. Coffee table, epi mwen genyen curtains, rido ki ap vini tou. La prale vini vrèman, vrèman, vrèman joli. Epi mwen genyen yon bagay la m ap mete nan kwen an la, ki se yon bibliyotèk. L ap vin vrèman, vrèman joli. An gwo, men kòman andedan an parèt. Salon sal a manje an, se konsa ke li parèt. Se konsa ke li parèt. Sa se yon televizyon 75 pous, Best Buy. Mwen achte sa 1600 dola. Televizyon sa, sa se yon TV stand de IKEA ki anviwon 340 dola. Epi sa li menm se PS5 mwen. Èske w konprann? Paske mwen jwe video game. So, sa jan ke mwen te di nou an, avan taks, sa se 399 dola, stool sa. De sa yo pou anviwon 800 dola plis taks. Epi nou deja konnen kòman li ye. So, sa ke mwen vle moutre nou, avan ke nou antre nan chanm, oubyen si ke nou vle mwen kapab fè yon dezyèm pati pou chanm. Avan menm ke nou ta antre nan chanm, mwen vle moutre nou rantre kay la. So, gen kèk lòt bagay ke mwen kòmande ki poko vini. Sa se yon ekran ke mwen gen ki kraze, m pral retire la talè konsa. Sa se antre kay la. Men mwen genyen closet sa la, kote ke Mwen genyen shelves ki ap vini tou, m plase kòmand pou mwen kapab mete tenis ke mwen soti avè yo pli souvan sou shelves, konsa yo pa bezwen mete rete atè a konsa. Epi, sa se kote mwen kapab, lè mwen soti deyò avèk coat, mwen mete yo la. E ki sa se konsa. Epi tou,